Bonswa tout moun an jeneral. So, non pa m se Jefferson, m se yon jèn ki abite Akayè. So, m wè l te esansyèl pou m te pwòpte zòn bò lakay mwen, paske m wè prèske tout peyi a chaje fatra. E m panse ke si tout jèn, kòmsi nan chak zòn, te panse menm jan avè m, e pa mwen sèlman, epi ekip lòt jèn tou, men espesyalman mwen menm, si te gen anpil lòt jèn ki te fè, ki te pran menm inisyativ la ansanm avè m, m panse peyi a t ap gen yon lòt imaj. Paske lè w ap gade, moun nan fin bwè sachè dlo an, li lage l nan lari an. Li bwè po ji an, nenpòt sa k nan men l lan, li lage l nan lari an. So, m ap mande nou pou nou pran yon ti konsyans mantal pou nou wè sa n ka fè pou peyi an. Paske e pa peyi an k ap fè pou nou. Fò nou kòmanse dabò apre pou nou wè kisa peyi an ofri nou. Kenbe zòn bò lakay ou pwòp, konsa peyi a ap gen yon bèl imaj. Mèsi. Yeah, nou tout konnen deja n ap preche yon lòt Akayè. Yon lòt Akayè li pa depan de Leta tou senpleman, men li depan de nou. Jèn yo, granmoun yo, adilt yo, nou tout nèt, se nou ki konsène. Se nou k pou mete men nan men pou n kapab fè travay la. So, jan n ap gade l lan la a, maten an la, e travay nou t ap travay. Konsèy m ap pote pou chak jèn, e pou yo fè menm travay la avè nou, eseye pwòpte katye nou, e konsa, si tout katye yo pwòp, peyi nou ka pwòp. Ou konprann sa m ap fè la, wè m avèk yon pèl nan men. Se ke m t ap pwòpte lari a. E l bon pou nou tout. Nou pa bezwen tann Leta pou n ap pwòpte, fè sesi, fè sela. Katye nou e pou nou l ye. Nou ka ede lòt zòn tou. Pa sèlman ret nan katye nou. Pran gwoup ki t ap pwòpte katye sa a, al pwòpte lòt katye a. Nou ka fè l. Ansanm, Ayiti ka pwòp. Ansanm, nou tout ka fè lari an pwòp. Nou menm jèn yo nan Akayè, nou chwazi pwòpte zòn nou, yon fason pou nou montre nan pwòpte, nou kapab gen yon lòt Akayè. E konsa, pandan ke nou gen yon lòt Akayè, e konsa si chak moun fè l, n ap gen yon lòt Ayiti, e konsa n ap gen yon lòt mond. Yo Bò Bouchan antanke jèn atis Akayè, nou chwazi fè sosyal nan blòk yo kòmsi pwòpte yon lòt Akayè toujou clean. Tou ap voye konsèy pou chak lòt atis ki gen nan zòn ou fè sosyal oubyen kote ou wè sosyal la ap fèt pwòpte, met men pou fè bagay yo gen yon lòt Akayè. Yeah, yeah, non pa m se Deadly 57. M ap big up Entèl k ap fè yon gwo travay nan mond lan, ou konprann. Nou chwazi ankouraje tout blòk pou pwòpte. Non pa m se DJ Black. M ankouraje tout lòt DJ parèy mwen mete men nan sa k ap fèt la pou n gen yon lòt Ayiti, yon lòt demen. Non pa mwen se Alex Jerry. So, jodi an la sa n ap fè a, m ta renmen pou tout moun nèt t ap swiv nou pou met tèt ansanm pou yon lòt Ayiti. Non pa m se Mito Alexis. Nou menm jèn ki fè pati gwoup Yon Lòt Akayè, nou menm nan staff RTMS Production an, Blòk 77, Banbo Chen Chen, Trampoline 555, nou chwazi mete tèt nou ansanm pou nou fè travay sa, paske nou santi ke se yon travay ki enpòtan. E anplis, n ap lanse mesaj la avèk tout jèn ayisyen, kèlkeswa kote w ye, pou fè menm bagay la nan zòn ou, an nou kenbe peyi nou pwòp, konsa n ap gen yon lòt Ayiti. E m ap raple tout moun k ap swiv videyo an, nou pa gen anpil ekipman men sa nou genyen an, yo la pou nou tout. Si tout fwa zòn ou ta gen fatra, zòn ou ta sal, ou bezwen èd, w ap fè travay la nan zòn ou, pa gen ase moun pou netwaye, pa gen ase ekipman, ekipman sa yo, yo la pou ou, yo la pou sèvis tout zòn nan nèt, ou konprann? So pa neglije rele nou, sèvis lan gratis epi nou menm n ap vin ba w sipò pa nou. Mèsi, a la pwochèn. Pa jete, pa jete, pa jete.